Selebrite Beloy, kòman w ye? Mwen anfòm, mèsi, e ou menm? Mwen anfòm. Mwen sonje ke Fondasyon Digicel te ba w yon finansman pou w te reyalize yon pwojè sosyal. E mwen vle felisite w pou angajman w nan kominote a. Jenès la bezwen plis moun tankou w. An pasan, ban m mande w, sa k pase? Yo pa fè konkou sa ankò? Okontrè, Fondasyon Digicel lanse l ane sa ankò pou enfliyansè menm jan ak mwen yo e ki angaje yo nan kominote yo. Si w gen pou pi piti 5000 abòne sou Instagram, vin itilize platfòm ou an pou sansibilize, pou aji pozitivman nan kominote w lan. Se moman pou w pwouve yo jan w rekonesan anvè yo pou sipò ke yo ba ou. Konkou sa fèt pou ou. Nan yon videyo ki pa depase yon minit, w ap gen pou eksplike pwojè sosyal ou vle reyalize an epi w ap voye l nan imel ki ap pase anba ekran an sòti 20 janvye pou rive 4 fevriye. Se ka ou menm ki gen chans genyen 5000 dola ameriken pou reyalize pwojè w lan. Se moman pa w pou fè tande vwa w, moman pou transfòme enfliyans ou an aksyon. Pa pèdi tan, voye videyo pa w lan kounya! M ale, m ale. M al gaye nouvèl la sou tout rezo sosyal yo, m pral di tout moun ke Fondasyon Digicel pral refè l ane sa ankò.